Bonjour oubyen bonsoir mes amis, m espere ke nou tout anfòm. Mwen pote yon super video pou nou, super video kote m pral montre nou fè kòb avèk telefòn ki nan men nou. Mwen sonje ke m te montre nou kòman n ka fè kòb sou aplikasyon ki rele TikTok la. Sa gen yon bon ti tan, m te fè plizyè video, m te ka montre nou fè kòb sou aplikasyon ki se TikTok la. Si ou pa t gen posibilite ou pa t jwenn chans fè kòb sou aplikasyon ki se TikTok la, ebyen sèt fwa si ou pral fè kòb sou aplikasyon sa ki se Kawe la. Sa pi fasil e pi senp pou fè kòb sou aplikasyon sa. Nou ka remake nan ekran telefòn mwen la, mwen gen 25 reais. Ok, 25 reais sa, se yon 25 reais m fè nan yon bat je. Ok, m pa redi, m pa fè anyen, m pa fè okenn efò pou ke m arive fè 25 reais sa. Ebyen, m pral montre nou tou kòman ke nou ka fè sa, ok. Men avan video a kòmanse, nou wè se bon bagay, ok, m pral montre nou fè lajan. Alò, kite yon like nan video sa, ok. Video sa l merite rive a yon 10 000 like paske m pral montre nou kòman nou kap fè kòb avèk telefòn nou an. Kite yon like sou video a si ke w poko abòne a kanal la. Kounye a menm an klike sou ti ekriti wouj la ou wè anlè a, w ap abòne konsa w ap toujou jwenn jan de video sa yo kote m ap montre nou kòman nou ka fè kòb avèk telefòn nou gen nan men nou an. Ou gentan like video a, ou gentan abòne a kanal la. E video sa tou, ou sipoze pataje l avèk yon zanmi w. Tout moun ou pral envite yo, ou sipoze pataje l avèk yo pou ke yo kapab eklèsi sou sa, pou yo kapab plis enterese, klike sou link ou pral voye ba yo a. Nou like li, nou abòne a kanal la, nou pral pataje l oubyen nou deja pataje l. San plis detay, ann antre nan sijè prensipal la. Premyèman, kisa ki Kawe la? Kawe la se yon aplikasyon menm jan avèk TikTok. Menm fonksyon, menm bagay ki gen sou TikTok yo, se toujou menm bagay la ankò. Pou gade ti bout videyo, pataje videyo, poste videyo sou li, e swiv moun, e moun ap swiv ou osi. Se toujou menm bagay yo ankò, pa gen okenn diferans pou moun ki konnen TikTok deja. Ebyen nan moman la Kawe li menm ki lanse yon pwomosyon. Kawe la li pa yon aplikasyon ki apèn egziste, ok, li pa yon aplikasyon ki apèn parèt. Aplikasyon sa la gen yon bon ti tan. Ebyen li lanse yon pwomosyon menm jan TikTok te fè l, li te lanse yon pwomosyon. Just pou l kab gen plis moun k ap itilize aplikasyon sa. TikTok te fè sa, li te lanse yon pwomosyon kote ke si w chak moun ou envite sou aplikasyon w ap fè 4 reais, ok, lè moun nan antre kòd ou ap fè 4 reais e moun sa l ap fè 2 reais. Se konsa TikTok te fè l, li te lanse yon pwomosyon. Kawe li menm tou ki fè sa tou, li lanse yon pwomosyon pou ke l ka gen plis itilizatè. Ebyen nan moman sa la, se just pwofite fè kòb sa paske ou pa konn kilè l ap kanpe. Sa vle di ke l ap fonksyone jodi a la, apre kèlke jou ankò oubyen kèlke semèn, kèlke mwa, li pa fonksyone ankò. Lè ke l fin wè l gen anpil moun ki ap itilize l kounya, li pa fonksyone ankò. Enton, kòman ke w kapab fè kòb avèk aplikasyon sa? Ou kapab fè kòb avèk aplikasyon sa plizyè fason. Ou kapab fè kòb lè ke ou envite yon zanmi, ou kapab fè kòb lè ou gade videyo sou aplikasyon an osi. A chak grenn zanmi ke ou envite pou vin itilize aplikasyon sa, w ap fè 3 reais. E zanmi sa ou envite a, li p ap antre san l pa gen anyen ditou. Zanmi sa k ap antre a, l ap fè 1 real. Si ke pandan jounen ou ta envite 10 zanmi, w ap fè 30 reais. Ou wè bagay fasil. Imajine pandan w chita la, ok, ou di, a, mwen gen yon ti tan la, te m envite kèk zanmi. Epi ou pataje link lan sou Facebook, ou pataje l sou WhatsApp, ou pataje l sou tout rezo sosyo, epi a chak moun ki klike sou link lan, yo telechaje aplikasyon an, yo antre sou li, w ap fè kòb. Imajine w. Si ke w ta jwenn yon 100 moun ki asepte, ki klike, nan sa pou moun ki gen anpil moun dèyè yo, ok? Pou moun ki gen anpil moun dèyè yo. Si w ta jwenn yon 100 moun nan pandan jounen an ki klike sou link ou an, epi li antre sou aplikasyon an, li telechaje l, li mete kont li, sa w tande a anpil kòb fèt. 300 reais. Imajine nou, san ke w pa fè anyen ditou. Alò, li pa rete la, sa pa fini. Moun sa w envite a, lè ke l fin antre sou aplikasyon sa, ou kapab fè 12 reais. Jan w wè n ap wè l ekri la, ok? Convide amigos para ganhar 12 reais. Kòman ou pral fè 12 reais sa? Ou pral fè 12 reais sa si zanmi sa li fè 10 jou ap itilize aplikasyon sa. Depi zanmi sa ou te envite a, lè w fin envite l ou fè 3 reais, ok? Depi zanmi sa l kontinye ap itilize aplikasyon sa pandan 10 jou, w ap fè 9 reais sou tèt zanmi sa ankò. Sa imajine nou. Imajine w pandan yon semèn edmi, ok, ou te telechaje aplikasyon, ou antre sou li a, epi ou envite yon 10 zanmi, sa w tande a, 10 zanmi sa yo fè 10 jou y ap itilize aplikasyon sa, epi ou menm 30 reais sa ou te gentan fè a, li pral miltipliye. Nou pa wè l senp, nou pa wè l fasil. Bon, aplikasyon sa, m pa vin di nou nou pral rich avè l, ok. Mwen fè videyo sa, m pa vin di pèsòn pral rich avèk Kawe. Sa vle di ke pandan w chita ou p ap fè anyen, pafwa w ap gade videyo, ou p ap fè lòt, p ap fè bagay ki twò serye, ou konprann? Ou ka just itilize ti tan sa a epi ou fè sa avè l. Si chak jou ou leve ou envite kèk zanmi, ou envite, ou envite, epi nan yon semèn lè w gade ou fè yon 100 reyais, li bon kanmenm. Sa vle di lè fen semèn nan rive, ou ka fè yon ti sòti, ou ka met gaz nan machin ou avèk kòb sa a, ou ka achte minit avè l, ou ka di bon, ou pral manje yon lanche avè l, bagay sa yo. San redi, ok. Mwen pa fè l pou m vin di nou n ap rich avèk li. Alò, kounye a mwen pral montre nou kòman ke nou kapab envite zanmi. Men avan sa, pou telechaje aplikasyon sa, li vrèman senp. W ap sèlman klike sou link mwen klike nan deskripsyon videyo sa, e m ap kite l nan premye kòmantè la osi. W ap klike sou link lan, epi w ap telechaje aplikasyon. Lè w klike sou link sa, l ap ba w kote pou klike pou al telechaje aplikasyon. N ap wè l ap parèt nan ekran la osi, ok. N ap klike sou li, nou pral telechaje aplikasyon an. Lè n fin telechaje aplikasyon, n ap antre sou li avèk kont Facebook nou oubyen kont email nou. Tande byen sa m di nou ankò, m ap repete l ankò. N ap klike sou link m ap kite nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè la, klike sou link lan n ap wè a mezanmi. Klike sou link lan, nou prale sou Play Store a, ok. Link sa l ap voye nou sou yon paj, aprè n ap klike sou dènye link ki anba. Dènye link sa, lè n klike sou li, l ap voye nou sou Play Store a. Lè nou rive sou Play Store a, n ap telechaje aplikasyon an. Lè n fin telechaje l, n ap klike sou li pou nou ouvri l. Lè nou fin ouvri aplikasyon an, n ap antre sou li avèk kont email nou oubyen Facebook nou. Kont Gmail oubyen Facebook, ok. Li pi fasil, li pi rapid lè n konekte, lè n antre sou li avèk kont Facebook nou. Sèlman klike sou Facebook la, l ap tou antre. Annapre, ap mande pou envite zanmi, bagay sa yo. Ou pa bezwen envite nan premye pati a, premye paj k ap vin parèt la. Sèlman w ap klike anlè, w ap wè kote pou sote l, ok, pou la, e w ap sèlman sote l, ou p ap envite, pou w p ap kòmanse envite zanmi la. Kounye a, lè w fin antre sou aplikasyon an, y ap twouve yon mesaj pou otomatik. Y ap di konsa, ou genyen 1 reyal. Y ap di, èske w vle pran l kounye a, oubyen èske w ap kontinye fè kòb? W ap di non, w p ap pran l kounye a, w ap klike sou dezyèm opsyon an pou w kab kontinye fè kòb sou aplikasyon an. Kounye a, lè w gen yon bon kantite kòb, w ap pran l. Kounye a, kòman ke w kab fè pou envite zanmi? N ap wè la, mwen gen 25 reyal anlè a, mwen gen 4102 Kawe Golds. Kisa Kawe Golds la? Ban m tou esplike nou la. Kawe Golds la, se mwèda, m ap di mwèda kòm m te ka di. M pa konn kòman yo di l an kreyòl, ok. Se mwèda, lè yo di mwèda, a non se, m pa konn kòman yo di l an kreyòl. 4100 sa, ok, li poko egal avèk 1 reyal. Chak 10 000 Kawe Golds, li egal avèk 1 reyal, ok. Chak ou fè 10 000 nan sa, l ap ba w 1 reyal. Kòman w kab fè Kawe Gold sa yo? Kawe Gold sa se lè w gade videyo. Ok, pandan w ap gade ti videyo, pandan w chita w di, a, m fè, m gade kèk ti videyo sou aplikasyon an. Pandan w ap gade kèk ti videyo, epi w ap fè kòb avèk Kawe Gold yo, ok. Pandan tan sa w ap gade videyo a, Kawe Gold yo ap ogmante, epi lè w gen 10 000, w ap transfòme l an reyal, w ap konvèti l an reyal, ok. Kounye a la pou envite zanmi w, men kòman l fonksyone. W ap vin la nan Convidar, ok, n ap wè l la, men ni Convidar. Ok, n ap wè la. Tout sa se zanmi mwen te envite, n ap wè Chéri, Leson, Mister Black, Lisania, ok, tout sa se moun mwen te envite, yo antre sou li. Si moun sa yo kontinye ap itilize l la, m ap ekri, m ap di pou yo kontinye itilize l, lè w tande a kòb mwen ap ogmante plis toujou. Ok, kounye a la, lè w rive nan pati sa la, w ap wè men Facebook Messenger, w ap wè copy link, w ap wè more, w ap al sou more. M pa konnen. An anglè l ap more, ok, more, more, more. M pa pale anglè. Ok, n ap prale. N ap wè la, gen Facebook, gen Messenger toujou. M prale sou Mais, ok, n ap wè 3 ti pwen, m ap prale sou Mais, oubyen m ap kopye link lan. Ou gen dwa kopye link lan, men si w vle tou pataje sou WhatsApp, w ap prale sou Mais, oubyen Telegram, Telegram, ou ka pataje sou Telegram. Ok, w ap pataje l. Kounye a la, m gen opsyon WhatsApp la la, gade. Men WhatsApp la. M gen dwa klike sou WhatsApp la la, pou m tou pataje l, ok. Kòm mwen pa pataje l kounye a, men m gentan fè nou wè l. N ap sèlman klike sou WhatsApp la, n ap pataje l. Men yon bagay pou nou fè ki vrèman enpòtan, ok. Avan m di sa, fòk nou like videyo a. Si w poko like videyo a, kouri like videyo a paske m pral di yon bagay ki vrèman enpòtan la. Ou gentan like li, ok. Men yon bagay ki vrèman enpòtan, lè n ap pataje link lan, pa sèlman voye link lan konsa bay moun nan. Pa sèlman voye l konsa, just voye link lan, pataje l, non. Ou pral w ap ekri yon ti tèks ki vrèman atiran, ok. Swa di, waw, gade aplikasyon sa, ou poko te konnen aplikasyon sa, kouri vin fè kòb avèk aplikasyon sa. Depi ou klike sou link sa, ou ale sou aplikasyon, ou telechaje l, ou ouvri avèk kont Facebook, w ap fè kòb sou li. Sa fè moun nan plis anvi klike sou li pou l al gade l. Ou ka menm pran videyo sa a tou, videyo sa m ap fè la, ou pran link lan, ou pataje l bay moun nan, ou di al gade kòman ke w kab fè kòb avèk aplikasyon an. Moun nan l ap kouri vin la, l vin gade videyo a, l ap kite yon like ladan l, l ap pataje l, l ap abòne a kanal la, epi l ap tounen al kote ou te voye link lan ba li, si se te sou WhatsApp, epi l ap klike sou li pou l al telechaje aplikasyon an. Nou wè kòman l senp? Sa vle di pa sèlman voye link lan bay moun nan konsa, voye yon ti tèks avèk li pou moun nan ka plis enterese klike sou li. Kenbe sa m di nou, ok? Ok, kisa m va esplike nou la? Mwen esplike nou tout bagay, ok? Mwen esplike nou tout bagay la, mwen montre nou kòman ke nou kab envite zanmi, mwen montre nou kòman ke nou kab antre sou aplikasyon an. Pa bliye, antre sou link mwen kite a, mezanmi. Antre sou link mwen kite a, m ap fè 3 reais, w ap fè 1 real, ok? Ou pa antre sou aplikasyon, sa pa fè anyen ditou. Pa kouri al sou Play Store ou telechaje l konsa. Ou pa fè anyen non, si w al sou Play Store ou telechaje l konsa. Klike sou link mwen kite a, ok? Epi w ap kapab fè kòb avèk aplikasyon an. Kòman ke w kapab fè Kawe Gold yo, kòman w kapab fè yo la? Ban m montre nou la. Gen bagay m pa ka bliye di nou yo, fò m di nou yo. N ap wè la, assista a vídeos para ganhar 15.000 Kawe Golds, ok? Sa vle di la, depi w gade videyo la, klike nan here, n ap wè here, ou wè ti here sa k devan la, n ap klike sou li. Epi, n ap kapab fè Kawe Golds yo, n ap al gade videyo. Ou wè la, m gentan fè sa yo la, te m wè. Wè, moun m envite, n ap wè recompensa diária, ok? Tout sa yo nèt, se 5000 li ye. Prêmios de usuários novo, ok, sa se moun mwen envite, sa lè m t ap antre a tou, feito. Tout sa, li vrèman senp mezanmi, n ap gade la, li vrèman senp, pa gen konplike ditou. Se vrèman, vrèman senp. N ap wè yon aplikasyon ya TikTok, ok. Se yon aplikasyon ya TikTok, pa gen konplike ditou. Alò, se sa m ap di nou, al fè kòb, al fè lajan, al fè anpil kòb, ok, avèk aplikasyon sa ki se Kawe la. Menm jan m te montre nou fè kòb avèk TikTok, kounye a sèt fwa si se pou Kawe. Pa bliye klike sou link lan ki anba a pou ke nou kapab al telechaje aplikasyon an. M ap fè kòb, n ap fè kòb osi. Ok, se te zanmi pa nou Chila Antoine nan. Mèsi. Si gen yon bagay ou pa t konprann, di m e m ap fè yon pwochen videyo tou wi, ok. M ap fè yon pwochen videyo. Pwochen videyo m ap fè, m ap fè l pou m kab montre nou kòman ke nou kab pran kòb la sou aplikasyon sa, ok. Jodi a m p ap gen tan, ase de tan pou montre nou. Men pwochen videyo m ap montre nou kòman nou kab pran kòb la sou aplikasyon sa ki se Kawe la. Se te zanmi pa nou Chila Antoine nan WRI. Pa bliye pa ale san w pa abòne a kanal sa, ok. Pa bliye ale san w pa abòne. Si w potko abòne, kouri abòne. Ok, abòne a kanal la, kite yon like nan videyo a, pataje l. E mwen m ap toujou la pou ke mwen ede nou, pou m sèvi nou. Ok, si gen yon dout, kite l nan kòmantè, oubyen ekri m sou Facebook, oubyen Instagram, oubyen m pa itilize TikTok ankò, ok. Ekri m sou Facebook oubyen Instagram, epi m ap kapab reponn nou, m ap ede nou nan mezi ke m kapab, ok. Si w gen yon dout, kite l nan kòmantè, epi m ap voye w al sou Facebook la, ekri m sou Chila Antoine nan, epi sa w tande, m ap ede nou nan mezi ke m kapab. Se zanmi pa nou Chila Antoine nan WR, m ap sèlman di nou tchaw tchaw, até o próximo vídeo, eu amo vocês, fui!